Frè Kolonn, bagay sa yo se pou moun yo fèt. Istwa machin, bon, li t ap etone m si se te yon Lamborghini. Li t ap etone m si w te fè diferans lan. Men Frè Kolonn, si w gon RAV4, Nenpòt bòs, nenpòt enjenyè, nenpòt yon moun, yon moun nòmal ka gon RAV4 tou Franco Love. Ou pa fè diferans. So, ou jis ap aji tankou yon moun nòmal. Oubyen ou gen sa yon moun nòmal dwe genyen. Ou pa oblije ap fè djòlè pou sa. W ap pale de machin, de viza, de eksetera. Woy. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal. E sesi, Franco Love depi l pale, li pale de Jòf, Jòf ba l manje, Jòf ba l bwè, Jòf ba l this, Jòf ba l that. Franco Love, mwen menm avè w, nou pa, nou vrèman pa menm atis, ma nègre. Franco Love, m ap ba w on sèl defi. W ap pral sou Instagram ou, w ap afiche 10 flyer on pwogram yo afiche w pou kont ou nan yon pwogram. E sesi nan yon pwogram serye. Pa al ba yo fè flyer a non. Dezyèm bagay Franco Love, w ap montre on kontra kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou ou. Kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou l te di sa se pou Franco Love pou l jwe pou li. Bon, si Franco Love te gen tout talan m, si Franco Love te gen tout popilarite m te genyen, kounye a pou Franco Love ap di ke li manje nan rap pase m. Franco Love, nou tout on ekip pòv nou ye, men. Nou tout ekip pòv nou ye ma nègre. Premye ti machin m achte se yon Celica, m pa menm kwè m t achte l 3000 dola ameriken menm. Nou tout e efò n ap fè Franco Love. M gon vye Suzuki, m nan yon vye Suzuki la men, ban m moutre w. M nan yon vye Suzuki, avan yè ki ban m yon pàn, pàn kisa avan vye la ban m pàn ma nègre. Nou tout e may n ap mete, nou tout e fanm lòt bò, nou tout se, nou tout se. Yo bro, e Ayiti nou ye. M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle kòmsi fè twòp otopwoklamasyon oubyen pou m parèt ap pale twòp pou m, pou m, pou m, pou m pèdi imilite m pou yon, pou yon senp voryen oubyen yon senp endividi ki sot kote l soti pou Franco Love anvan vil ap pale, ap pale de Jòf. Franco Love, mwen gen anpil respè pou ou depi lontan. Men pa pèdi l monchè. Antouka sèl Ayiti ki ka pèmèt Franco Love pale anpil konsa. Pou Franco Love ap pale avè m, pou Franco Love ap oze konpare l avè m. Franco Love, enben si Franco Love ap di ke li manje pase m nan rap oubyen nan this nan that, pou kòmanse, jiskaprezan m se timoun lakay manman m. Sa vle di Franco Love, menm lè m pa t atis, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap gen pwoblèm sa w pran pou glwa la, sa k rele manje a. Menm lè m pa t atis. Franco Love, m fin lekòl depi 2010. Si m te chwazi, si peyi a te bon m t antre nan medsin, m t ap doktè, m t ap medsen Franco cheri. Wa ta pa anyen menm. Sa vle di an nou eseye kite atis lan yon bò, epi pou n konpare moun nou ye a. Nan moun nou ye a, ni mwen ni ou pa sou menm longè dond. Kounye a an n pran pou atis. Franco Love. Franco cheri, m pral pèdi imilite m pou on segond. Ou pa anyen menm, Franco. Ou pa anyen. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen Franco Love. Menm. M pa gen moun ki renmen m kòm atis. Se Kenny k fè m sou moun. Se Kenny k this, se Kenny k that. Rap kreyòl mennen m Monreyal. Rap kreyòl mennen m Gwadloup, li mennen m Chili, li mennen m Giyàn fransèz, li mennen m Bahamas. M ap jwe. Lè m al jwe, yo fè biyè davyon pou mwen, yo fè pwosesis pou mwen, yo peye m, yo fè otèl pou mwen, m desann lakay m a lajan, m okipe pitit mwen, m voye pitit mwen lekòl. Kisa nèg yo reyalize? Tout fò w fò pase m nan frè m. Tout ou depase m depi de de sesi de se lòt bò. Ou pa menm gon ti machin dò. M gen ti machin pa m. Ou pa janm gon sponsò k siyen w dò. M gon sponsò k siyen m. Bò a. Enben mechanste sa a jodi a ou konn sa l te di m? M pa nan nivo bò kay ou pa nan nivo m bò kay ou son rate akoz de entènèt. Tout nèg ka fè hit kounya moun paka boykote moun. Yè nan tweet li a l di m pa gen valè non. Si yo ba l atis pou l chwazi l ap chwazi Bob Kayou. M pa gen tanperaman non. Ou fake dò. Ou fake dò. Mechanste m viv de rap pase w. M pral ale, 17 segond m la, m viv de rap pase w. M fè 7 peyi, m gen machin, m chanje vi m, lavi m bèl. M gen sponsò. Jokè elektwonik, rèd. Ou pa viv anyen de rap. Ou pa gen viza. Si rap kanpe jodi a la w ap ret la sou Dèlma. Oh oh. Ou dwòl monchè pou tout sa m fè nan rap kreyòl. Sot atè, sot a zewo, sot pye atè. Nan 18, sot nan koridò kare nan 18. M ap fè lavi m bèl, m sou bagay, m ap byen pase. M ap fè tout peyi sa yo. Ou pa fè ou pa fè youn. Rap kreyòl pa mennen w ankenn kote. Ou just frekan monchè. Just frekan monchè, ou pa regle anyen nan rap kreyòl. Ou fè album ou fò vre. Ou gen tout talan sa. Rap kreyòl, ou pa jwi anyen de rap kreyòl. E mwen k jwi. Ou pi fò. Ou gen tout talan yo. M jwi. M jwi. M pati. 7 peyi, Kanada, la bagay. M te gen m al Lafrans. M fè m fè Giyàn, m fè Gwadloup. Yo peye m gwo kòb. M gen viza 10 an Monreyal. Si rap kreyòl kanpe jodi a la. Dèlma w ap poze, rap kreyòl pa itil ou anyen. M viv de rap kreyòl, m fyè de rap kreyòl, pa di m pa anyen brother. Pa di m pa anyen.